Bonjou, bonswa tout fanatik mwen yo, kòman nou ye, kòman nou ye? Mwen espere nou tout byen, gras a Dye. Jodi a mwen vini avèk yon kesyon mwen te resevwa nan men yon fanatik, kote fanatik lan te poze m yon kesyon, kòman pou l dezaktive Facebook li sou yon telefòn. Dja mwen pral pase nan kesyon fanatik lan, m panse n ap swiv avè m avèk atansyon, mete nou an atantif pou nou wè sa mwen pral bay la, paske nou tout, l ap bon pou nou tout, l ap itil nou tout ki pa t konnen. Ok, la m pral antre nan meni telefòn mwen an la. Ok, la mwen pral antre nan Facebook mwen. Ok, la mwen nan Facebook mwen la, nou tout ap swiv avè m. La, m pral antre nan paramèt telefòn mwen an. La mwen nan paramèt telefòn mwen an. Kote nou wè k make enfòmasyon pèsonèl, m ap antre ladan l. Jan nou wè kote nan dènye pati an, kote ki di gestion du compte. M ap antre nan gestion du compte mwen, epi tou la yo ban m kote pou m dezaktive kont Facebook mwen an. M ap bay dezaktive. Ok, la nou jwenn yo poze nou 7 kesyon la. 7 kesyon an se si se yon moun ki pirate Facebook ou, si se yon lòt Facebook ou genyen. A yo poze plizyè, ou chwazi Facebook ou a pa an sekirite. Nou wè plizyè kesyon. Mwen menm m ap chwazi nenpòt kesyon. Nou swiv avè m avèk atansyon. Mon compte. A été piraté. Ok. Mwen bay siguiente. Dja, m panse la, yo mande èske m ap elimine Messenger a tou sou telefòn mwen, èske m ap elimine notifikasyon mwen gen sou telefòn mwen. Kòm se kont mwen m ap dezaktive, m p ap itilize kont lan ankò paske yo pirate l, m ap elimine ni Messenger m epi tou pou m pa resevwa notifikasyon nan. Ok, mwen dezaktive kont mwen la. Ok, dja, m panse nou t ap swiv avè m kote nou wè m vin jwenn yon kont nèf. Nou wè kòman Facebook mwen parèt. Yo mande m adrès email mwen, modpas mwen, tout bagay nèt. Dja, m panse m fini nan pwen sa pou nou. M panse n ap rewè nan yon pwochèn videyo. Nou rete swiv avè m, ret branche avè m. E pa bliye abòne e pataje videyo a, like li, epi kite, toujou kite yon ti kòmantè mwen. Sa nou pa fin klè ladan l, nou ka voye mande m li. M panse m rete nan pati sa la avè nou fanatik mwen yo. Mwen renmen nou anpil. Toujou rete branche avèk chanèl mwen an.